Salut tout moun, se Poète Silencieux e m byen kontan la nan RSS, Réponse Star Show. Aprè midi an la, m pral gen m reponn kesyon ke nou te rive poze m yo nan kòmantè yo. Gen yon fanatik ki di, si m kontinye tande w ap fè m kite nèg mwen pou ou wi baby. Sa w t ap di l? Bonswa, kesyon pa m nan baze sou sijè tèks anpil powèt. Daprè ou, si n ta retire lanmou, fanm ak tristès, èske ap rete sijè pou lòt powèt yo abòde? Pourquoi vous vous êtes nommé poète silencieux? Vous aimez sûrement ce que vous faites? Qu'est-ce qui vous a poussé à le faire? Quelle technique avez-vous utilisée pour être aussi calme et patient dans vos vidéos? Mwen gen yon kesyon a 3 volè, yo pati konsa. Ou se yon powèt Ayiti kote majorite jenn gason ap di yo se dji gason, yon pratik ki fè kwè gason pa dwe chouchoute fi ak bèl pawòl ankò pou genyen yo. Èske w gen mennaj? Si w gen sèlman yon minit pou konvenk yon fi ke w renmen anpil, kisa w t ap di l nan minit sa? Èske w jwenn fi koze avè w deja? Est-ce que le silence peut avoir une voix? Poète Silencieux, mwen felisite w pou anpil bagay. Kesyon m nan se, Kòman w santi w lè w ap pèfòme? Paske nan tèks ou yo tèlman reyèl, se kòmsi pandan w ap pèfòme se fi an ki nan lespri w. Se kòmsi li obsede w, ou akwo avè l. Gen yon fanatik ki di, Bòs papa, kè m pa janm anpè non chak m ap panse ak mennaj mwen k sou TikTok si l ta tonbe sou bagay sa yo, mwen tou pèdi l wi. Kisa w t ap konseye l? Gen yon felisitasyon pou ou. Nèg Okay ou ye wi ekip, ou twò rèd. Èske se vre?